Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou deja wè kiyès ki avèk nou la, se Daphne, your Central Florida favorite realtor, ok? Jodi an mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, sitou nou menm ki ap fè plan, ki te gentan gen plan, ane sa se ane pa nou pou nou achte kay nou an, mwen vin di w yes, you can, ok, you can. And mwen vin di w ke si w ap viv nan Central Florida, sitou Orange County, nou gen pwogram ki pou ede w avèk down payment assistant, yo ba ou up to 70 000 dola. E nan next few months k ap vini an, yo pral retounen ansanm avèk Hometown Hero Program. Yes, ou konnen ke jan de pwogram sa yo, yo la pou yo ede w first time home buyer pou ka achte kay rèv ou an. Men, pou kalifye nan pwogram sa yo, ti requirement ki gen, of course nou deja konnen, si w ap achte kay, fò gen yon income ki ka kouvri mortgage lan pou ka be able to pay chak mwa. But, kredi ki required ke pou ka genyen, pou kalifye pou jan de pwogram sa yo, yo mande fò gen yon minimum kredi 640 ou plis. So, si ou pa ko konn konbyen kredi ou ye, ou ta renmen fè yon tcheke, ou ta renmen konn kijan pou tcheke si w kalifye pou pwogram sa, kontakte m 407 867 95 85, again, 407 867 95.